Kijan mennaj ou, madanm ou ka ba ou kè koko? Se bagay ki pi dous lè w ap fè bagay. Se pati ki pi dous lè w ap plumen. Nou pa mande m kont. Si yon fanm konn fè lanmou, yon fanm konn fè bagay, fanm nan konn plumen cheri, fanm sa li menm li ba w kè koko, ou pap mande kite, ou pap mande rete. Lè m di w pap mande kite, sa vle di w pap kite fi sa. Lè m di w pap mande rete, ki vle di w ap anvi fè bagay ansanm avèk fi sa pi souvan. Ebyen mesye m yo video sa se pou nou. Avan m antre nan manman detay la, avan m antre nan manman koze a, m ap mande nou silvouplè abòne, jèm, pataje video a silvouplè. Kisa ki kè koko e kijan yon fi kapab ba ou kè koko? Ayy Ebyen kè koko a li menm Kijan fi a li menm li ba ou l Pa bliye anvan w fè bagay ansanm avèk fi a Nou karese ou konprann Nou fè ti bo Ti beze mouye Fè ti lanmou Ti pase men Ti souse bò kou, konprann, ti pase lang nan zòrèy, konprann, ti pase lang anba kou fi a, w ap glise lang ou nan fant tete fi a, konprann, karese, an gwo, ou fè fi sa dous, fi a li menm menm, an retou, l ap souse tete nèg yo. Nou pa bliye gason ayisyen se bagay sa yo renmen anpil, gason ayisyen renmen lè fanm ap souse tete yo. W ap souse yonn nan tete yo, w ap woule lòt la, ok, oubyen pandan w ap souse yonn nan tete yo, w ap woule lòt la epi w ap glise men w nan boul grenn nèg la an menm tan. Sa vle di w ap fè 3 travay alafwa. W ap pase men w nan boul yo, Pase men w nan kòk la, nan sak long lan, ou konprann? W ap fè ti pase men w nan ti tèt la, fè ti peze ti tèt kòk la, fè ti jwe ansanm avè l. Fè ti souse tete l, pase lang ou orebò tete nèg la. Woule lòt la lejèman. Pase lang ou nan lonbrik nèg ou, pase lang ou dè zòrèy nèg ou. Souse nèg ou byen souse, karese nèg ou, konprann? Pou fè nèg la plis eksite. Pou fè nèg la plis sou sa, pou ba nèg la plis dezi, plis anvi. Ou menm gason sa menm menm, ou gen pou devwa pou byen souse fi a, byen souse bòbòt fi a, byen souse klitoris fi a, ou konprann? Ou fè bòbòt fi a mouye, ou fè fi a tranble nan lanmou an, ou fè fi a eksite, ou fè fi a pa wè kilè pou ta antre berejèn ou nan afè l. Ou fè fi sa kò pa gen kote pou l met kò l sou kabann nan. Ou konprann? Fi a li menm menm, li gen pou devwa pou l souse kòk ou, pou l woule boul yo, pou l pase lang li nan tèt kòk ou, pou l pase lang li nan wondè a, nan wondè kòk la, ou konprann? Si nèg sa se yon bwa a po l gen, fi a glise po yo desann, pou l fè tèt la parèt kale, pou l souse tèt la, ou konprann? An gwo, nou kòmsi nou yonn antre nan lòt, nou toulède a nou fè travay pa nou an, pou nou toulède a plis eksite, pou nou plis sou sa. Pa bliye menm si fi a li menm li plis sou sa ke gason an, fi a se yonn nan moun ki mal pou voye, fi a se yonn nan moun ki difisil pou l voye. Ebyen kisa w menm ou gen pou fè kòm devwa w? Apre tout pozisyon w fin bay fi a, pa bat pou voye avan fi sa. Fòk fi a li menm pou l ta voye avan w, se lè sa match la l ap ekilibre. Ou menm ki gason nenpòt fason, nenpòt jan w fè bagay avèk fi a, w ap voye kanmenm. Lè konsa ou menm kisa w genyen kòm devwa? Ou gen pou devwa pou w fè fi sa ba w kè koko. Ou menm fi a menm menm nan kòman ou pral bay gason an kè koko a? Kè koko a cheri, se lè ou kouche sou do, ou ouvri 2 pye w, ou ouvri 2 pye w laj tout nannan bagay la griyen, epi ou pike dèyè w nan kabann nan. Lè w pike dèyè w nan kabann nan, bwa nèg la gen tandans pou l monte. Lè bwa nèg la moute pa anlè, pa anndan, lè bwa anndan koko a li moute pa anlè, epi li gon frotman ki ekstraòdinè. Yon frotman ki pi dous, li fè lè bwa fwote pa anlè a, se sa ki rele kè koko a. Menm si w tande yon fanm te difisil pou l voye, yon fanm te mal pou l voye cheri, depi ou bay gason an kè koko a, nèg la ap fè w voye. A lèd de frotman sa, sa vle di bwa nèg la vin kontre ansanm avèk kè nannan, kote klitoris la li menm, rasin klitoris la pase a, bwa nèg la vin ap fwote la. Lè konsa, ou voye pi rapid, pa bliye pou bay nèg la kè koko a, ou fè dèyè w antre nan kabann nan. Oubyen ou fè vant ou antre, ou fè do w antre, ou fè dèyè w on ti jan moute. Men lè w fè dèyè w antre, bwa nèg la gen tandans pou l monte pa anlè li menm paske nèg la li menm ap chèche kote ki konfòtab pou li. Ou menm ki fi a w kite dèyè w la nan fon kabann nan, epi bwa nèg la li menm li monte, nèg la fè fwotman ansanm avèk rasin klitoris ou pitit mwen. Ou pa mande m kont. Ou pa ka pa voye. E nèg la li menm lè konsa l santi bwa l, bwa l kòmsi bwa l tèlman konsantre, bwa l tèlman santre andedan kote ti, nan ti espas bwa a, bwa fè fwotman an pi souvan, epi sa vle di li fè, li plis kole, sa vle di bòbòt la klanpse bwa. Lè bòbòt la klanpse bwa nan ti espas li ye a, li pi fasil pou nèg la voye pi dous. Se la ki rele kè koko a. Lè sa nèg la kòmsi l ap santi se yon bagay, si se yon bagay nèg la fè pou premye fwa, l ap wè se yon bagay kòmsi ke l pa t janm goute, l ap wè se yon bagay ke li pa t janm fè, li pral anvi fè eksperyans sa pi souvan. Lè konsa ou menm ki fi a, ou santi bagay la pi dous pou ou, ou voye pi dous, ou voye pi swa. Lè konsa w ap mande pou nèg la fè eksperyans ansanm avè w pi souvan. Nèg la li menm tou l ap mande w pou ba l kè koko a pi souvan cheri. E tout sa w bezwen, nenpòt sèvis ou ta bezwen an, nèg la p ap pè depanse pou ou, nèg la p ap pè fè sa w vle a pou ou paske ou konn kòman pou ba l kè koko, konprann? Fò nou aprann ba mesye yo kè koko medam. Humm paske se bagay ki pi dous lè w ap fè bagay. Mwen swete nou enjoy videyo a, j'aime li, Pataje l abòne silvouplè merci beaucoup babay bisous.